Bòlèt, 21 janvye 2025. Pòdepè 345 kontan antre lakay chak grenn fanatik pou n pote premye vèsyon videyo New York, Florida, Teke Georgia pou ou. Zanmi m, ou menm ki apèn konekte, nou di w byenvni, ou lakay ou, ouvè kò w, kale kò w. Enben, yèreswa, se konsa n te mete pou kraze 63, teke Georgia si nou vle. Se si moun VIP yo vle, yo ka teke Georgia. Men, nou te fè pwent 6, i respekte. Nan VIP, si w te fè pwent 6 avè yo, w ap genyen paske ou pa t ap fòs avè yo. Zanmi m, fanmi m, nou parèt maten an la, ki se 21 janvye 2025, zanmi m. Nou pral jwe ansanm, nou pral chèche karaktè ansanm, ok? Zanmi m, bòlèt, fò w konprann bòlèt pou jwe bòlèt, fò w konprann bòlèt pou jwe bòlèt. Se pa sèlman vin jwe bòlèt, san w pa konprann bòlèt. An nou pati pou nou wè kisa k te genyen. Georgia jwe 663, 60, 80. Nou pase ak 2 lo. Nou fè loto 3 avèk 2 lo. Sa vle di nou fè 663, nou fè 60. Men 663 a tonbe nan VIP. Zanmi m, 60, 63 rete sou chanèl. E Florida ta pral jwe 716, 91, 93. Nou pase akote. E kote New York ta pral vin ak retounèl ki se 634, 52, 87. Nou fè dezyèm lo a nan 52. Zanmi m, loto 3 sa yo, pou yo bèl pou mwen, bèl jan m te vle yo a, se lè yo tonbe New York, Florida. Men zanmi m, kanmenm, depi m ba ou l pou Georgia, li soti, ou ka fè yon bagay zanmi m, paske se yon premye tiraj an avan li ye. Zanmi m, n ap jwe ak bòlèt, n ap goumen ak bòlèt. Men bòlèt, fòk ou konprann bòlèt pou jwe bòlèt. Zanmi m, pa pran nan nenpòt kou. Ase ou ka rele m la, m di w m bay 3 karaktè avèk yon loto 3. Nou ka fè yon semèn nou pa fè l. Ou bon mete l konsa. Lè sa, w ap al kouri, w ap di non, ou p ap antre. Paske ou pa kab fè yon semèn w ap pèdi. E ki moun k ap fè yon semèn k ap pèdi, k ap kontan? Men la m ba w verite. Panse tan si w pèdi maten, ou ka genyen aswè a. Men m yon dezyèm, twazyèm lo. Pou dezyèm lo, m pa rele bengo pou sa w. Si m t ap rele bengo pou sa w, m t ap fè bengo chak jou. Paske yè m fè 70, 07, m fè 27, New York a Florida. Men m pa rele bengo pou dezyèm lo. Ok. Zanmi m, kòman l ye? Lè w ekri moun nan, e moun nan di, DG, kòman sa ye? Ou di, men kijan sa ye? Ou di ou bay 2 boul. E 2 boul nan VIP. Li mande w konbe kòb ye, ou di 150 dola, 100 dola pou 15 jou, 200 dola oubyen 180 pou yon mwa. Li di, a m ap pran mwa pito. Li di w pral bay 2 boul. E lè moun nan rive nan VIP sa, li wè li bay 5 boul. La peye, peye nèt. Mwen lè w rele m, m mande w si w konprann bòlèt. M di w men kijan sa ye, men kijan sa ye. Si w ka, ou antre, si w pa ka, ou rete deyò. Paske nou p ap fòse moun nan. Pase bòlèt la gon danje ladan l. Ou pa ka al pran wont pou 50, pou 100 dola. Panse tou gen 4000, konbyen mil moun k ap swiv ou. Lè w bay moun nan verite a, si l kwè, i kwè. Si l pa kwè, ok, men m ap ba w verite. Zanmi m, kòman sa ye maten an la? Nou bezwen maryaj maten an la. Maten an la se 21 janvye 2025. Yon moun ki konnen jodi a ki jou l ye, gen boul ou ka veye, mwen boul sa yo, m p ap jwe avè l, m ap kite l pou sware. Nou pral jwe bòlèt, nou pral chache bòlèt, nou pral chache bòlèt, nou bezwen yon premye lo nan New York, Florida. Nou bezwen loto 3 nan New York, Florida. Menm jan m fè l yèswa nan Georgia, m ka fè l maten an la. Sa k gen la bòlèt? Ebyen nou pral jwe pou nou wè. Maryaj nou gen pou maten an la. E nou p ap tèlman bay esplikasyon sou bòlèt la non, n ap sèlman bay yo n ale. Ou menm ki bezwen esplikasyon, men espesyal VIP a, rele nan +1 229 651 16 77. Ok! Premye maryaj n ap gen la maten an la, n ap gen 42 pa 30 ki se premye maryaj. 30 se yon retounèl, fran retounèl. Dezyèm maryaj p ap lòt ke 96 pa 41. E twazyèm maryaj ki se 03 33. Retounèl pi rèd. Men, sa k rive? Dèfwa m pran nan kou sa yo, se konsa yè m pran nan 39, ayè, avanyè m pran nan 75 kòm retounèl. E paske m pa respekte règ kalkil la. Depi m pa respekte l, se mwen k ap wè l. Se la fanatik yo pral soufri. Enben zanmi m, nou di w 42 pa 30, nou di w 69 pa 41, nou di w 03 pa 33. Sa k pase la maten an la? Nou pral dè loto 3 oubyen boul pè. Boul pè n ap jwe maten an la, nou pral dè 33, nou pral dè 55 e nou pral dè 66. 3 boul pè n ap ba w maten an la. Loto 3, n ap kenbe pwen 3, n ap fè 324, n ap fè 303, n ap fè 341, n ap fè 369. Men si w vire yo, yo chak ap ba w 2 loto 3 zanmi m. Enben fanmi, nou pral jwe ansanm. Men avan sa, èske w abòne ak paj la deja? Ou poko fè sa? Poukisa w pa fè sa? Poukisa w gade videyo a, 100 moun, 150 moun gade videyo a, epi 20 like sèlman yo fè? Sa m ap fè a pa bon. Li pa enterese okenn moun. Men yon lè, w ap sou priye Pòdepè pou lage pou ou, m ap di non m p ap lage paske nou pa apresye sa m ap fè a. Brèf, an nou pati pou nou wè. Nou di ou 369 k ap ba w 2 pwent, 324 k ap ba w 2 pwent, 341 k ap ba w 2 pwent, 303 k ap ba w 2 pwent. M te gentan di w boul pè yo deja. La, nou rive nan faz pou n al pale w de boul cho. Ok. Boul cho pou maten an la nou pral jwe, boul cho maten an la, tout se boul cho wi, pa gen boul kraze nan yo, pa gen boul kraze pou maten an la. Boul kraze al nan VIP deja. Ok, tande, boul cho nou gen pou maten an la, nou gen 24 kòm premye boul cho, nou gen 69 kòm dezyèm boul cho, nou gen 14 kòm twazyèm boul cho. Tande byen, nou gen 24 kòm premye boul cho, nou gen 69 kòm dezyèm boul cho, nou gen 24 kòm twazyèm boul cho. Men la, ban nou pran segond pou nou di w kijan pou abòne. Lè w tonbe sou paj la, w ap wè yon ekriti wouj vè ladwat telefòn nan, w ap peze ekriti wouj la. L ap vin mennen w sou 3 opsyon, ki se tout, pèsòn oubyen oken. W ap retire l sou dezyèm nan ki se pèsòn nan. Epi w ap moute l anlè, kote k di tout la, kot ti klòch la ye a. Lè sa, nenpòt sa m lage, w ap jwenn yon notifikasyon. Vè ladwat telefòn nan, gon ti pous. 2 ti pous, youn tèt anba, youn tèt anlè. Ou pa zonbi, ou pa ka met tèt anba. W ap peze sa tèt anlè a. Lè w peze sa tèt anlè a, ki sa l vle di? Ou renmen sa m ap fè a, ou apresye sa m ap fè a. Lè sa mwen menm, m pral goumen plis pou ou toujou. Ok, maten la m te ka vin avèk 2 grenn boul sou platfòm nan. Avèk 2 boul pè. Men, pa bliye ke se bòlèt. Bòlèt pa gen entèlmèt. Bòlèt se yon matematik. Pa prese nan bòlèt. Depi w prese nan bòlèt, ou ka pran. Ok, la zanmi m, nou ba w 24 69 13. Non, 24 69 14. E nou pral ba w 03 67 50. 03 67 50. Gen 2 boul sou mache a la. Ki 2 boul yo ye? Se 21 avèk 89. Men m ap kite 21 pou pita pou m pran 89. W ap veye 89. Tande m byen. M di w 24 69 14 03 67 50. Epi w ap veye 89. N ap kite 21 pou pita. N ap veye 89. Zanmi m se te yon fyète pou m t avè w maten an la. Pòdepè 345. Se abòne, pataje, mete like. Se meyè fason w ap ankouraje m. Zanmi m, rele nan +1 29 651 16 77 pou espesyal VIP pou w la. Bye.